Nou pran diktatè deja, nou pran nou ti pè deja, nou pran fyète deja, men nou pran pwofitè deja, nou pran gaspiye deja. Ah, sa, sa, sa. E nou pa mande anpil vre men. Gen ti bagay depi nou jwenn yo papa. N ap rezi, n ap viv wi. Viv. Sa nan sa gen Etazini la pou wè longa Ayiti. Pa gen pi kote ou te ka al enjoy lavi w konsa, pèzibman konsa. Gade ou ka nan yon gran peyi men baz, anvan ou sòti la papa, fò w chofe machin ou paske nèj anvayi l, fò w gon bòt dèyè yo. W ap pale avè m, machin nan gen nan stad deyò a. Non, eben se sa m ap di w, gon. Pèdi, ou konprann? Yes, gon bagay ou jwenn, men gen bagay ou pèdi tou, ou konprann? Se visye. Ok, Roody gon lòt kesyon ankò men. Malgre tout difikilte Roody jwenn e Roody pèdi kòb, gen moun ki antre nan lavi w, gen moun ki sòti, ou aprann de yo, gon pakèt bagay ki fèt, e ou still ap pran frap sou entènèt la. Èske dèfwa moun k ap pale sou entènèt la, m panse se de zanmi Roody, oubyen se de moun ki vin konprann Roody avèk yon lòt jan, kòman w konprann frap sa yo? Paske chak lè yon moun pran yon frap, gen jan l konprann li. Èske l di ok, èske m ap bay vag oubyen m ap fonse? Paske nou menm Ayisyen, nèg la pa dakò si w pèdi a fò pou di w pèdi a fò, nèg la pa dakò si bagay la fè w mal pou di l fè w mal, nèg la pa dakò si bagay la pa fè w byen pou di bagay la pa fè m byen. Kòman Roody akouche avèk bagay sa yo? M reponn kesyon w la nan yon mizik wi sou album nan k rele zanmi. Ou wè m pat sou bay tit men m reponn kesyon sa nan yon mizik wi ava e m kwè se youn nan mizik ki ka fè plis bri sou album nan wi. Gen youn nan blogè k pi popilè yo ki tande l talè a la. Misye met de men nan tèt pou mwen. N ap salye Greg Pro. Yeah. E Greg Pro, e Greg Promo pran beton an pou li la. M pa konn si n sispèk sa non papa. Greg Non, ay mèt beton an. Gen misye, Hit Magazine. Yeah, veye si madanm nou pa nan DM Greg. Yeah, l ap fè dezòd. Se dezòd. Ok, an nou kòmanse avèk kesyon fanatik yo. Tèlman te gen kesyon men m chwazi 5 ki pi bèl. Ann ale. Gon premye kesyon youn nan fanatik yo poze, li di m, Poukisa Roody chwazi fè entèvyou ak tèt li pandansetan li gon pakèt jounalis ki zanmi l, li te ka envite youn pou fè entèvyou avè l, Roody chwazi li menm, Roody antanke jounalis, Roody antanke atis. Èske se yon chwa pèsonèl oubyen se yon chwa Roody ap minimize jounalis yo? E, ban m di w, ban m di w yon bagay ki senp. Èske yon atis pa gen dwa pale ak fan li? Yon lojik. Sa vle di, si m ap mache nan lari, yon fan rele m la, li mande m yon foto. Èske m oblije gon moun pou l mande, pou l fè foto, pou bay? Èske m pa ka gon kontak dirèk ak fanatik la? Ou kapab, jiskaprezan ou kapab. Ok. Sa vle di, si m mande fanatik yo poze m yon kesyon, yo poze m kesyon an, epi m monte sou entènèt, mwen reponn kesyon fanatik yo te poze m nan, e pa jounalis mwen te mande poze m kesyon? Èske m te mande jounalis poze m kesyon? Non. M pa te mande jounalis. Bon, e lojik. Poze m kesyon. Fanatik yo poze m kesyon. M reponn kesyon yo, nou dakò? Trè byen. Èske se jounalis yo poze m kesyon? Nou pa wè m al chita nan Storm TV? Nou pa wè m chita ak Juno 7, m chita avè w la? Trè byen. Lè sa li fèt. Men lè fanatik mwen dirèk tou, ou pa ka anpeche m fè l. Paske la, n ap viv nan yon è kote kominikasyon an la, li fasil, li pi fasil, entènèt la rann tout bagay pi fasil. Sa vle di moun yo ki avè m, m kreye fan base mwen apati de sa, apati de relasyon dirèk ke m kreye a moun. So, jodi a, jounalis pa ka vle pou m chanje sa pou li. Enpòtan. Jounalis ki pou di m lè pou m live ak fanatik mwen. Li pa t janm konsa. So, lè m deside fè yon kominikasyon pase, m ka fè l dirèkteman ak fanatik mwen. Lè m deside fè l avèk medya, m ka toujou kite yon email, ou envite m, ou rele m nan telefòn, ou di m tèl dat èske w disponib pou m frape, epi m ap chita ansanm avè w, n ap frape rèd. M pa kwè ou mande m avè w 2 fwa. Chak tan ou rele m Robenson m di w yes, yo, ann fè l demen oubyen jou sa p ap bon pou mwen. Non, non, tande, men, ou di, m pa vle, bagay mwen m ap voye pa bagay jounalis, animatè bagay. Non, sa m konnen, non, s on fason pou m di w, yo konnen w sou chapo sa tou. Yeah. Ou se youn ki mete biznis rap kreyòl ye a. E ou se youn nan moun ki kontribiye nan siksè Roody. M pa janm oblije, e, ou pa janm refize m vin lakay ou, nan rapwoche, nan Sky, Menm jan Doc G, nenpòt sa l ap fè a, nenpòt sa m fè, yo bwòdè m la, nenpòt sa w genyen voye l ban mwen m ap bagay. E konsa m fonksyone avèk tout moun. Ou pa konprann? Men gon gwoup nèg ki gen dwa bezwen atansyon, yo lapide w. Kounye a, pandan yo lapide w, yo konnen w pral bezwen pou di yo pe, epi lè yo pral fè w, lè pou di yo, silvouplè pa fè m sa non, epi yo di a, ebyen w konnen fò w pase nan baz, fò w jere. Kounye a lè w bay wè, menm lè lapide djaz la, epi w wè l ap pale djaz la bèl. Ou konprann, pa gen pi gwo djaz ke Nu Look nan moman an. Yè l ap lapide Nu Look, jodi a la wè Nu Look e bon bagay la. Sa vle di, e nèg sa yo pa chita avè yo paske gon konpòteman ou gen avèk Z, m pa, w ap genyen l avè m kanmenm jod demen. Depi w razè w ap genyen l avè m. Depi w ka fè entèl sa w ka fè m sa tou paske se yon atis mwen ye tou. Èske w konprann? So sou sa, mwen fè yon lis moun ke m pa chwazi pale avèk yo. Non sa vle di sa, ou gen dwa sa tou. Of course m gen dwa sa. Donk kounye an la, sa kreye yon animozite nan mitan nèg yo, epi yo lage nenpòt ki jan, epi yo ban m yon penti ki mete m anfas medya, paske kounye an la m pral sòti yon pwojè, just pou medya ka fè yon met ansanm pou yo bòykote pwojè a, paske Roody pa nan medya, which is not true, paske moun ki pou genyen yo, yo genyen m lè yo vle, jan yo vle, sa k p ap janm gen yo pap janm gen jiskaske m antre anba tè, m pito pa janm atis ankò. Gen moun pap chita. Lojik. Monchè, m konprann ou, m konprann ou, m konprann ou trè byen. M pa vle pou moun yo kanalize bagay la pou lè yon atis fè yon bagay yo panse se sa yo vle atis la fè se li pou yo fè. Atis la gen dwa pou l al nan entèvyou li vle. Ou te gentan pa gen pwoblèm ak ankenn moun. Ou pa anvi al nan entèvyou sa. Klè. Yo, bagay sa yo pa fè sans menn. Yo pa fè sans. Pou yon moun se, ou konn pi gwo pwoblèm gen kounye a, men anpil medya vle se sa yo vle w fè a pou w fè, anpil lòt fanatik tou vle se sa w vle a pou w fè. Sa yo vle w fè a pou w fè. Men sa pa fè sans menn. Se yo k ap kreye. Se sa. Se yo k ap pwopoze. Si w pa te pè pran risk, si w t ap Roody jodi an. Hein? Si w te pè pran risk, si w te pè pwopoze, ou pa t ap Roody jodi an. E ou vin ak pwòp stil ou, vin avèk yon bagay ou pwopoze yo renmen l, yo wè w bon, ok, tout moun mache avè w. Men poukisa jodi a kounye a moun yo vle, se sa w vle a pou fè? Ok, ann avanse a lòt kesyon. Sa se yon bèl kesyon wi. Konbyen jèn atis Roody gen sou albòm li an? On moun moun pa t janm abitye tande, se Roody k ap vin avè l. M panse gen moun mwen fè tande deja, Bòt Jil, se yon jèn ke m kwè, misye ap sou albòm nan, nan youn nan bèl, trè, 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 trè bèl mizik sou albòm nan. E dayè, se misye ki vin avèk vibe la anvan. Ok. Misye, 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 misye just, misye just, beat la just lage, misye just Anvayi. Flow anba. E m di kèt, wè baz, m pap retire vwa w, m pa bezwen anyen nan sa, w ap tou rete la sou li. Epi m tou fè epi m tou fè pwojè a tounen yon gwo pwojè, m mete lòt jèn, lòt jèn, m envite lòt nèg sou li, tankou Toby, m mennen Toby, m mennen Kosti, m mennen tout nèg Ayiti yo nèt, m tcheke Paska, m tcheke, kiyès ankò ki sou pwojè a? J Fox, m tcheke plizyè moun, Andy Beat, yo tout moun Yo, m fon ba ba nou tout. Mwen renmen sa. So, son grenn pwojè ou pral tande tout moun sa yo, yo, baz. M panse n ap, n ap, n ap, pwojè sa, moun ap renmen l anpil, men. Ok, èske ou di panse l nan fana, li nan polemik avèk de twa atis oubyen ou gen de twa atis lè w ap tande mizik yo ou di shit man, mizik sa pral challenge a mizik pa m yo. Èske sa pa janm vin nan tèt ou fwa menm? Dènye ane m nan polemik, se te 2018. Ok. Vwala Non, non, sa, non, m ap pale w de gran tenò, gran bagay, gran kanaval, lè kanaval, ok. Barikad Crew, dènye fwa m fon te nan peryòd sa yo. Ok. Apre sa, dezyèm, m fè ti bagay, dezyèm divizyon, ti trip, ti bagay pou entènèt, ti bagay. Men, gran, dènye polemik mwen nan peryòd sa yo l te. Sa vle di, Roody pa nan polemik. Depi apre 2018, Roody pa nan polemik. Depi apre kanaval. Non, n ap frape, n ap fè mizik, n ap bagay. Men sa pa vle di pou otan ke on jèn atis pa ka eksploze, pa ka fè sa l gen pou l fè. Tout nèg gen talan, men. M pa ka souzestime pyès talan pèsòn. Nèg la, depi l fè A, sa k ta di fè Wana mache ta kraze peyi a. Ou ta ka souzestime Monsanto a de mèk. Men nèg yo fè yon mizik ki eklate peyi a. Donk m p ap souzestime pyès atis. M pa di m pi fò ke pyès atis. But pa kont, pa panse nan tèt Roody l konnen l nan polemik avèk X oubyen Y. Lè m te anvi fè sa, m te mete grenn nan moun nan pou m di kèt. gon bagay m te vle fè ki se detwone on mit ki nan tèt Ayisyen ke moun pa ka fè. M di kèt, Mika kreye atansyon sou li, men Mika nan on djaz, but men menm mwen te vle fè l kòm on atis solo, epi m fè l. Ou konprann? So sa se dènye fwa m te konsidere tèt mwen, e Roger te di yo piti ou nan polemik a granmoun, so met granmoun sou pou n fè, pou n fè koze. Enpòtan. So se dènye m kòm nan polemik. Nou gen tit albòm nan ki rele Tou Nèf. Kisa sa vle di? Èske se yon Roody vi, revi, korije, ogmante? Ah! Ap bagay pa di. Pa di. Ou konn devwa w deja. Ou konn sa. Ou fè 10 sou 10 wi papa. Ou fè 10 sou 10 la. Wap pale. Monchè m pwopoze yon pwojè, yon pwojè miltitandansyèl ki ki trè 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 enteresan e ki te pèmèt mwen evalye tèt mwen. Ok. Ou konprann? Li pèmèt mwen rekonprann mwen e m gade feblès mwen, fòs mwen, epi m kalkile, m fè balans lan, epi yo, epi m ofri moun yo yon pwojè. So, m panse nan jou k ap vini yo la pa twò ta, depi koze kanaval la fin pase, ke m ta renmen k pase trè vit, epi pou m pwopoze moun yo pwojè tou nèf la. Sa vle di priyorite m se tou nèf la li ye. Kanaval la m ap just fè l paske kanaval la li pote yon hype, li mennen sò, li gen yon pi gwo odyans, e m panse pèp ayisyen renmen tande m k ap pale koze, sitou nan ane presedant yo ki te difisil. Donk m panse Roody gen bagay pou l di. Ou konprann? Donk m ap fè yon mereng, m ap fè yon mereng, epi priyorite m jan m di w lan, se tou nèf li ye menn. Tou nèf. Èske gen yon tit nan albòm nan ki rele Tou nèf tou? Non. Ok, sèl, sèl, sèl tit albòm nan. Sa e tit albòm nan li just ye. Li pa gen mizik ki. Konbyen mizik an tou? Sou 15 mizik la, m ap chwazi 9 ou 10. Bon, m ta di ki, ann di l 10, bon, m pa oblije 9. Bon, wi, m ka kite l won 10 lan. Se konsa tou, m ka bay 9 la, tou 9, 9. Tou 9. Oh, ok, m konprann tou. Men, ok, ki atis ki gen gwo non nan endistri a k sou li? Fantom sou li. Fantom sou li. E rès atis yo, m pa ka ba w lis la, men kòm m te gentan tweet sou Fantom ki sou li a deja, dalè a, ou mande m jèn atis yo, mwen ba w yo. M panse m ap kite rès sipriz pou jou k ap vini yo la. Ok, an nou di, Roody gen yon album ki pral sòti, e gen de bagay Roody gentan fè deja. E èske w vize lòt mache, gen de mizik ki pral mache nan Lèzantiy, e èske mizik ki pral mache nan lòt peyi, paske Roody jwe bò isi a twòp, li jwe Kanada, li jwe an Frans, èske Roody pat janm vize, te gon, m tande, m tande w te gon pwojè avèk yon, yon afriken, èske mizik sa ap sou pwojè a? Non, non, mizik sa pa sou pwojè a. M pap. Sè ke Non, pa gen anyen m sòti deja apa de, apa de ou merite plis ke sa a. Ok. Pa gen anyen ki sòti avan k ap sou li. Men kounye an, jan m di w lan, m ap pwopoze yon bagay tou nèf. Tout sa w pral tande yo se bagay nèf yo ye. Ok. Epi lòt bagay, e tout sa ki gen rapò a entènasyonal, m pa di ke mizik m ap fè yo la, yo pa p pèse Karayib lan non. Ok. Men tout sa rapò a featuring entènasyonal, de kolaborasyon entènasyonal, y ap sou yon pwochen albòm ke m ap dedye espesyalman a mache entènasyonal la. Sa vle di ap gen kolab plizyè atis entènasyonal, e sa, sa m ap pale avèk yo, sa m gen vwa yo deja, m p ap mete yo sou albòm tou nèf la, m ap mete yo sou next pwojè k ap gen rapò a vize mache entènasyonal la. Ok. Donk li poze kesyon, m gen 10 000 toujou wi. Bon bagay. Wi, ann di, bon, kòm ou poko gon dat ofisyèl pou sòti, men si pa gen posiblite pou fè yon vant sinyati kote moun vin pran jump oubyen postè nenpòt sa li ye an, w ap jis kite l online oubyen w ap vize yon lòt kote anvan, kisa w konte fè? Depi m pa fè vant sinyati an, m ap fè yon tèt siyati. Kanmenm, fò m bay, fò m di w objektif mwen menm. M gen nan tèt mwen konsepsyon an bann bèl konsè, an bann gwo bagay men. Gen ba, yo, m chita pa, priyorite m, m chita pale avèk an pakèt moun, sa ki nan limyè, sa ki nan son, just pou ban m de seri de detay, de seri de detay enpòtan pou show. M se yon nèg ki kwè nan kreyativite, ki kwè nan show. Donk m ta pou peyi a posibilite pou m fè 2 oubyen 3 bèl show an Ayiti, nan 3 gwo vil ki enpòtan pou mwen. Tankou Okap, se yon kote m renmen anpil, se yon kote m renmen al an vakans, pèsòn pa konnen. Donk, m renmen Okap, m t ap renmen fè yon bagay Okap, m t ap renmen fè yon bagay Pòtoprens, m t ap renmen fè yon bagay Okay, Jakmèl, tout gwo vil. M t ap renmen frape, man. Ou Boston, rad mwen yo gentan la deja. N ap salye w. Sa e zanmi m ki te a DJ Roger, zanmi m wi. Kounya, kounya, Gwo DJ, nou konnen, nou konnen, e kantite efò pou nèg fè yon album. E nou konnen, zanmi m. Sèl la pa chante non. Nou pa ka, n ap fè yo plenyen, n ap fè yo pale, n ap ba yo devwa epi n ap korije pou yo. Pou di, nou konnen kantite, kantite efò pou yon nèg soti yon album. E jan biznis la vin ye kounye a, ou te ka chwazi soti yon grenn mizik chak mwa, paske w ap fè plis nan streaming, ou chwazi fè yon pwojè konsa. E èske pwojè sa se yon pwojè ou di deside fè? Paske jan biznis la vin ye kounye a, si yon nèg soti yon grenn mizik chak mwa, l ap fè plis mwayen ke si l te soti 10, 15 mizik. Paske lè l soti 10, 15 mizik l ap chwazi, men lè l enpoze yon moun yon grenn mizik chak mwa, l ap fè plis view sou YouTube, l ap fè plis view sou Spotify. Èske kounye a la soti yon album ou di di ok men m konsyan m vle fè album nan e m pral fè diferans lan pou moutre moun yo men kijan bagay la mache? Monchè, mwen, mwen, mwen sòti dènye, premye album mwen an 2016, e jodi a nou an 2023. M panse, m panse l vrèman tan pou m te pwopoze yon dezyèm album pou karyè Roody. M gen 30, m gen 34 an, and se granmoun m ap granmoun. Se vre m ap fè kòb la nan single, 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 men fò w kite yon bagay pou lè w ap pale de pwojè Roody Roodboy, pou rale, pou sa antre nan katalòg mwen. Èske w konprann? So sa li enpòtan pou pou atis yo, pou jèn atis yo, pou kreye de bagay ki rete, ki ka antre nan katalòg ou, ki ka antre nan istwa lavi ou menn, pou di kèt, m te gen 2, 3, 4, 5 albòm, e sa yo se masterpiece yo ye. Donk pou mwen se sou sa m ap travay, menm si premye albòm mwen m te pran leson ladan l, paske gen anpil mizik ke m te renmen sou li, ki pa t gen, pa gen chans jwe yon jou. E m pèfòme Lavi America yon sèl fwa yon grenn gita. M poko janm jwe l ankò. E se yon tèks vrèman, vrèman, vrèman renmen. Kenbe la se pa yon mizik mwen jwe souvan. Drapo ki la m poko janm jwe sa. Fòk tèt ou la. Fòk tèt ou la, m poko janm jwe sa a Fantom on jou. Wè bout Fantom mizik wi pou m fè non mwen. Kwè nan God la pou m fè non m. Se de seri de mizik pou mwen menm nan premye albòm nan, m tèlman te gen enèji, m fè yon pakèt bèl mizik epi m santi yo gaspiye pou mwen. Donk JF, ou konnen jiska prezan papa, si w te yon bon nèg, ou ta sipoze remèt mwen kòb CD sa yo. M gen 1500. Misye ap ba ou yo. Tande, ban m di w, ou konnen papa Roody, ou ka vann CD sa yo toujou? Wi, yo la, yo la. Paske, se just son plan pou genyen, epi paske gen moun ki still bezwen album sa yo toujou wi. Wi, yeah. M gen, m gen 2 bwat premye album mwen mesye. Jous kounye a m konn gen moun ki mande m achte m chit pou Kounye a, an nou di Roody, sa son kesyon pa m, kijan w vin konprann biznis la an 2023? Paske gen yon pakèt chanjman, e gen gen fanatik k ap vin atis, gen animatè k ap vin chantè, gen atis k ap dekouraje. Kòman w vin, paske men menm nèg yo konnen men menm m ka di sa m vle paske mwen k peye bil mwen. Men gen de bagay k ap vin fèt, ou vin konprann biznis la ap vin chanje nan men nou. Paske si m gen ekip mwen m pa pral chofe lòt ekip ankò. Men se ann lojik. Paske gen de koub k ap pran, si nou pa eseye pale pale de yo, atis yo pral vin soufri. Paske m swiv tout moun sou entènèt la. M wè kijan tout moun pale, m wè ki entansyon tout moun, m wè kisa tout moun vle fè. Tout moun anvi plas yo ye a yo pa enpòtan, yo vi devan de la sèn pou y ap pale de yo, pou y ap rele yo atis. On biznis ou envesti tan w, ou envesti kòb ou ladan ou di, kòman ou wè tèt ou nan 4, 5 an? Paske pral rive gen yon lè, gen dwa pa gen animatè ankò, gen dwa pa gen fanatik ankò, gen dwa pa gen atis ankò, paske tout moun ap dekouraje nan afè pa yo. Kijan w konprann sa ou menm? Bon, m panse, m panse, e, m panse nou gen libète pou nou fè sa nou vle, men li, li, li pi bon pou fè sa w konn fè. Ok. Nou gen libète pou nou fè sa nou vle, men li pi bon pou fè sa w konn fè. Sa w konn fè, yeah. Donk, m pa gen pwoblèm ak pèsòn moun, chwa pèsòn sou sa yo deside fè ak karyè yo. Si yo kòmanse nan sa yo wè l pa mache pou yo, yo ka, moun nan lib pou l fè yon lòt bagay. Si e medsin ou te etidye, ou te vle tounen yon bon ti doktè la, epi w wè l pa mache pou ou, epi ou gen dwa deside e tchòk la l ye. Ok. Sa pa, m pa ka, m pa ka kont ou pou sa. Paske, Robenson, ann onèt, papa, yè, ou te Ayiti ansanm avè m, m t ap jwenn ou nan Sky la aktyèlman la, 7 è 48. Enpòtan, yeah. Sa e bon lè a? Yeah, m t ap Sky la, m t ap branche oubyen m t ap gentan Petyonvil la pou m wè si m a fè yon pase vin gade nèg k ap freestyle tout bagay. Men jodi a la, ou fè sa tou. Ou kreye yon ti tan pou sa tou. Men se pa li ki menn metye w kounye an. E pa e ou pwouve sa w ap fè a la, li bokou pi benefik pou ou ke sa w t ap fè avan an. So, sa w ap fè a la, ou vin fè l pa pasyon, se yon anplis li vin ye pou ou. Èske w la avè m? M la, m la, w ap pale pwòp wi. Petèt ke nèg yo twouve ke kote yo ye a, yo pa alèz oubyen yo pa ap antre ase, epi yo anvi vin devan. Oubyen tou, nèg la gen dwa se shine li anvi pran epi li chanje, gen nèg ki fè l pou just pou shine nan tou. Ou konprann? But, m pa ka kont sa. Paske nou pa konn objektif tout moun, bro. Ok. Fò pa kont, ou pa konn ki objektif moun nan. Gen dwa objektif, jodi a ou menm, ou gen dwa gen objektif 1 milyon dola. Epi yon nèg gen objektif 50 dola. Li reyisi. Yon lojik. Li reyisi pou li paske plan l se te fè 50 dola. Ou menm jou nan jou a ou te vle fè 1 milyon, nan jou a l fè 50 dola, l santi l reyisi. E poutan ou menm ki fè 200 mil, ou santi w echwe nan sa w fè a, ou konprann? Donk sa pral depann de kisa w genyen kòm objektif. Objektif nou. Yeah. Ok, enpòtan. Tou dènyèman, tou dènyèman, talè Benson, tou dènyèman m ap pale a yon zanmi, li, e, mwen di lè w vle reyisi fò w leve bonè, pa gen ret dòmi nan kabann, li di non, se pa vre madan Sara yo ta reyisi. M di men non, reyisit lan se objektif ou, depi w atenn li w reyisi, madan Sara a li menm, lè l vann li leve bonè, e pa pou tèt li, e pou l fè pitit li pa madan Sara. Se pou pitit li pa madan Sara, pou l ka achte yon kay pou met pitit li viv byen, pou l fè pitit li vwayaje al nan gwo inivèsite. Se rèv li. Se sa k reyisit pa l la, ou konprann? E, omwen, li vin omwen konprann, paske reyisit lan, gen moun ki panse lè w rich ou reyisi. Ou ka rich epi w malerèz, ou pa janm kontan. Se ki kondisyon ou te fè lajan, ki jan w te fè l menm. Pale e li l ye. Ou konprann? Ok. Wi. Gen de mizik ou di te konn ap fè lontan, e nou wè Roody pa fè mizik sa yo ankò. E dèfwa, lè w jèn, ou chante nenpòt bagay, paske ou pa gen ankenn repèkisyon, men lè ou kòmanse ap antre nan laj, ou kòmanse ap deal avèk sponsor, gen de kondisyon yo ba w, gen de bagay ou pa ka chante ankò. Èske si Roody ta chita lakay li, pandan chita a, la Roodensky, la Manou epi li resevwa yon apèl, tèl moun rele l li di Roody m bezwen nan tèl geto pou vin jwe mwen. Kiyès? Ou rele pitit mwen Roodensky, ou rele madanm mwen Manou, bagay sa, bagay sa ka fè m pa dòmi aswè a la watnè. Sa vle di m chanje non yo. Chanje non. Ou pa. Eskize, eskize. Chanje non Benson. Mesye a rele Woodensley. Wooden, ok, Woodensley, ok. Sa Woodensley. W ap byen la. Tande, di, Roody chita li jwenn yon apèl, paske bon m esplike w Roody. On nèg ki chwazi viv Ayiti, l ap oblije chwazi viv Ayiti a tout package ki vini an. Paske lè yon nèg chwazi viv Ayiti, se paske l santi bagay la ka chanje yon lè. On peyi, polisye pa ka ba w sekirite, on peyi pa gen anyen k ka fèt, se ou k ka ba tèt ou sekirite, epi on granm bonè, Roody chita lakay li resevwa yon apèl. Se tèl nèg li di Roody m bezwen pou vin jwe tèl kote pou mwen. Ki premye refleksyon Roody ap fè? Bon, kite m di w byen. Ayiti, tout moun konnen kijan l ye aktyèlman la. E gen moun k ap domine l. Ayiti a gen mèt, gon jan moun fonksyone ladan l. Mwen menm mwen gon direksyon. Sa k fè mwen bay tèt mwen, gon tip de mizik ke m pa fè ankò. Poukisa m pa fè tip de mizik sa yo ankò? Se paske m konnen ki fòs mwen, kisa pawòl mwen vle di, e ki enpak li genyen nan sosyete a. Yè, youn nan rap kreyòl ke m fè nan vi m, nan tout karyè m, li rele Blòk pa m. E non Blòk pa m se yon trè vyolan k ap fè sa w wè, k ap chante sa w wè k ap fèt jodi a la. Ok. Donk di si w monte sou YouTube ou di Roodboy kounye a la ou p ap jwenn mizik Blòk pa m nan. Ou retire l. M delete li. Pou kisa? Paske m santi on ti jèn 15, 17 an ki ap tande mizik sa, ki gon zam nan men l, premye reflèks li se tire. E mwen m avè w Benson, nan plizyè geto m al jwe avè w, m antre, ki reyaksyon moun yo toujou genyen lè m ap jwe mizik sa? Ou sonje dènye fwa nou te jwe mizik sa, ou di, o Benson ti nèg yo ap tire m, m p ap jwe l ankò menn. Ou konprann? Sa vle di, mwen konnen ki enpak mizik lan fè sou yon nèg ki gen zam nan men l. So èske kounye an la, avèk jan koze nèg ak zam ye nan peyi a la, èske m ka kontinye ap founi jenès la ki deja pa gen lekòl la, stil de mizik sa yo. Se sa k fè, yon pakèt moun, ou gen dwa pa dakò a liy mwen pran pou m chante yon mizik tankou ou merite plis ke sa, but m prefere vann mouri avèk Roody sa kounye an ke Roody ke m te ye yè a. Menm si se Roody yè a ki ban m sa m ye jodi a, men pa kont se pa t yon bon bagay li te ye. Paske li gen de rezilta ke l pote. Mwen sa se Roody ki granmoun k ap pale. Yè, m te gen dwa pa gen modèl diskou sa. Se sa k fè m pa kouri kritike, ki an piti a rele ankò a, Bourrique de l'Atalaye ki gen fòm mizik sa yo l ap fè. Li nan laj pou l fè yo. E l santi se li k ap fè l mennen, k ap fè l pase nan moman. Men on jou, oubyen si l gen yon moun ki petèt viktim de ensekirite, oubyen ki viktim de tout sa l ap chante yo, konsyans li pral di, kèt, èske se pa sa m ap chante yo la ke fanmi m sa a viv la jodi a la? E tu es sèten ke misye p ap santi l byen. Men sa se yon bagay ki pral vin alalong. M pa di misye chanje modèl mizik l ap fè. Ni m p ap kritike modèl mizik l ap fè. Ba l manje, se li k fè l mennen, se li k ba l kòb sou YouTube li, m pa ka di misye sa pou l fè a karyè l, sa pou l fè a vi l. But mwen m ap pale de mwen. M ap pale de mwen la, ou konprann? So, lojikman, kèlkeswa, kèlkeswa sitiyasyon difisil ki egziste, gon jan pou w deal avè l. Enpòtan. M pa bezwen bay detay, men kèlkeswa sitiyasyon difisil ou retwouve w, gon fason pou w deal avè l. Ann avanse. Ok. On moun di granmoun, si gon bagay ou tap chanje nan biznis la, se kisa ou tap chanje premyèman? Wi. Robinson. Zanmi m. Pwogram lan menm a Roody a, epòk blòk pa m nan, e pa ou ki te fè l? Wi. Lè m t al jwe nan lanmè, mwen menm Roody. Jòji te nan pwogram sa a, wi. Wi. Ou mèt tou voye kòb pwogram sa a mwen baz. Verifye cash app ou. Kounya, an nou di Roody menn, si w ta gon bagay ou t ap chanje nan biznis la, se kisa w t ap, nan kisa w t ap manyen anvan? Talè, talè. Si m gon bagay m t ap chanje nan biznis lan, kisa l t ap ye? Yep. Men se yon biznis ki sipoze manyen nan tout kò l wi menn. De la tèt o pye. De la tèt o pye. Li nan atis yo, se soti nan pwodiksyon atis yo, soti nan management atis yo, soti nan nèg k ap fè son, enjenyè, nèg k ap bay limyè, nèg k ap fè stage, lokal n ap fè pwogram, paske Ayisyen, devan 500 moun l alèz. Poko gon nèg ki jwe devan 10, 20, 15 mil moun an Ayiti. Nou pa gon plis konsa. Bon, koze medya a, m pa p antre ladan l pou nèg pa vin pran koupe live. Deside pa pale. Ann avanse. Nou gen lòt. Kounye a, fanatik yo tou. Konprann? So, m panse se yon biznis ki merite manyen de la tèt o pye. E y konpri mwen menm tou nan fason m ap travay, nan fason m ap jere karyè m. So, se de bagay ki pou remanyen. Paske, jodi a la, on nèg ki, m ap gade de seri de nèg ki, petèt Insta, YouTube yo, yo gon 100 mil subscribers, epi nèg la gwo sipèsta menn. Pandan se tan men, mwen gen plis subscribers pase l. Epi m pa a volim atis sa devan nèg la. Lakay mwen yes, m ka big lakay mwen men entènasyonalman palan, an tèm de chif papa, nèg la, an tèm de moun pwa, nèg la bokou plis. On atis pa egzanp ki nan nivo D-Singer nan peyi l ap fè plis kòb pase Roody Roodboy ki nan peyi l wi. Èske w wè, èske w wè sa m di w lan? A di nou pa striktire. Lè fini, yon lòt bagay m pral di w la Robenson. Imajine w ke tout crowd mwen, tout fanatik mwen an, lè m ap gade algorit Instagram, YouTube, tout bagay, majorite moun sa yo se an Ayiti y ap ye. E YouTube pa peye views Ayiti yo. Se sa k pi gwo pwoblèm nan. E sa defwa nèg yo pa konprann. M konn ap di yo sa, yo pa konprann anyen. Èske w konprann? A di, si yon moun ki Ayiti k gade m la m pa fè kòb. Tandike si wè Dòk G kote li a la, ou menm ou play yon bagay mwen la, gon monnen mesaj ki fèt. A di, sa, kisa k ka rezoud li? Kot kiyès pou m ale? Èske ministè de la kilti, kijan pou l ye? Èske se sponsor sa l dwe ye pou m ranje pwoblèm sa? Paske m ta renmen ka fè kòb streaming nan tou, menm jan entènasyonal la ap fèt. Ok. Tout sa bagay ki merite manyen, menn. An nou di, mwen ou di te pale pou plan Ayiti lè album nan sòti, èske deja gen schedule k ap fèt pou Amerika? Tout bagay ap fèt, petisyon m sanse pare, and m pral kòmanse, m ap lage flyer petèt semèn pwochèn. Ok. Design management lan gen pou lage sa avèk nouvo nimewo telefòn ke yo kapab jwenn mwen pou gig Ayiti yo, avèk nimewo telefòn Narcisse tout moun konnen l deja pou gig entènasyonal yo. Lòt bagay m gen pou m di, and moun yo ap ret branche pou yo konnen ki dat m ap sòti pwojè yo, e gon ekip deja ki gen, ki pral kite on nimewo pou medya yo lè albòm nan prèske sòti, alò nan mwa l ap sòti a pou m ka fè toune medyatik, epi k ap gen rapò espesifik avèk medya yo. Medya ki enterese a gen Roody, a voye yon email, a di ke m ta renmen gen Roody tèl dat, tèl dat, tèl dat. Bagay la chanje. Lontan e mwen ki t ap mache ap kouri dèyè nèg di m si non, non, non. Kounye a, ou pa nan bagay sa ankò. Ansanm avè w, w ap kite yon email pou mwen, m ap voye l ba ou, w ap ekri m, w ap di yèt, m ta renmen gen yon tèl dat, bagay yo ap fèt a prensip, a disiplin, epi n ap avanse menn. Epi men sa pou fè tou Roody menn, voye yon kesyonè ba nèg yo, di men kesyon w vle reponn, men kesyon w pa vle reponn. Non, y ap voye lis kesyon yo, epi m ap di sa m p ap reponn li, sa m p ap reponn li, m ap reponn sa yo, epi oubyen modifye. Se konsa bagay yo fèt, ou konprann? Yeah, tout kote. Bon, nou konnen nou nan studio la pou kanaval. Fò w di ba nou 2 segonn nan kanaval la, e papa. Tripotay di li nan wout ap vini. A, li pa sou moto ankò, l ap pite met tonbe. Klè. Tripotay, Greg Popo, tout nèg k anba live la. Tripotay konnen koze kanaval, li ke nan kwizin li vin pran tout ti pati l yo avan tout bagay. Kisa, sa ou la? Kèt. E sèl nou menm k ap jwenn sa, e sèl nou menm ki toujou ret jounalis. E men, lè ki ta fon mizik, li mwen rele. Non, ban m di w, sa m pral di, son intro m pral fè. Donk, m se sèl nèg ki pa janm gen foli fè anyen, baz. Valè nèg k ap envite m nan mizik, men. Grafik M poko ka peze M konfime papa. Edwin. Tom ki mix. Wi. Ou di ban nou bagay. Anvan n ale. On minit sèlman. Ban m gade. M pral, pral, pral. Ban m gade. Ban m on segond la. M ap jere, m ap jere yon bagay pou ou la. Sa w di, ki kote pou m lage Roger? Mwen bay nèg yo ti tèt la sèlman k ap. Ti tèt, ti tèt, ti tèt. Ah, bon jan pou di sa, Roger. Pase, ou ki te fè nèg ap envite m nan mizik men? Non, li mèt son intro fòm fò fè kanmenm. Pa yo lojik la mwen papa. Show a pral fini. Talè mwen Roody Freeze. Ok, li bon kon. Bay Robinson tèt la, bay Robinson tèt la. Vye nèg sa. Nou pran diktatè deja, nou pran nou ti pè deja, nou pran fyète deja, men nou pran pwofitè deja, nou pran respirè deja. Ah, sa, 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 sa. Wi. Ok, Roody, dènye kesyon pou n ale. M pa bezwen, m pa bezwen pa m non menm.